Avan-kourè byeneme, e nou salye ami entènot yo, sou apèl konekte, pa bliye nou lakay ou nan legliz kretyèn nou Assises de la Foi, dirije sou kontwòl Sentespri a pa le révérend Pastè Waldo, akonpanye avèk yon komite ki solid k ap dirije sèvis la. Ki moun ki ka raple nou sijè ki te trete ansanm? Sijè a? Frè Dam? Estrateji pou, estrateji ki mennen a la viktwa. Amèn. Estrateji ki mennen a la viktwa. Men byeneme, de vèsè sa yo ke nou li pou a, yo soti dirèkteman nan istwa pèp Izrayèl la devan Lamè Wouj. Kote ke Bondye te pale ansanm avèk lidè pèp Izrayèl la ki se te Moyiz. Ebyen, Bondye te pale ansanm avèk li pou li te kapab deplase ansanm avèk pèp sa. Men, istwa a rakonte ke pèp Izrayèl la te ann esklavaj nan peyi Ejip. Moun ki te wa peyi Ejip se te Farawon. Ebyen, lè Farawon vin aprann ke pèp la vin deplase, sa vle di yo sove, misye vin nève, misye vin fache. Ki sa l fè? Li fè moute kan pa li pou atake pèp Izrayèl la ki deplase. Istwa rakonte ke misye te sanble anviwon 600 cha byen blende, byen ame avèk sòlda, epi rès pèp la te dèyè yo. Sa ki vin pase? Kote ke Moyiz te ansanm avèk pèp la, lè yo vin gade, yo wè tout peyi Lejip la, nou kapab di pèp peyi ejipsyen an, ap avanse sou yo. Men, pèp ki te ansanm avèk Moyiz yo, yo te pè. Yo kòmanse ap pale anpil, yo kòmanse ap bougonnen, yo kòmanse ap joure. Yo di, Moyiz, poukisa se la a ou vin mennen nou mouri? Poukisa ou pa t kite nou mouri pito nan peyi Lejip, kote n t ap pase mizè a? Yo kòmanse pale anpil nan tèt Moyiz. Ebyen, se la Moyiz jwenn repons sa pou l ba yo, pou l di yo, Nou pa bezwen pè. Pran kouray, louvri je nou pou nou wè jan Senyè a pral delivre nou jodi a. Moun Lejip sa yo nou wè jodi a, nou p ap janm wè yo ankò. Senyè a ap goumen pou nou, nou menm poze san nou. Mè byeneme, m pa konnen nan lavi w kisa ki kapab yon lamè wouj pou ou. M pa konnen nan ki difikilte ke w twouve w. M pa konnen kisa ki pwoblèm pou ou, kisa ki yon batay pou w ap mennen. M pa konnen nan kisa w ye. Men, nou vin wè, nou vini pou n kapab trete ansanm avèk ou maten an, 3 estrateji ke Bondye ban nou pou n kapab genyen viktwa sou nenpòt batay ke n la. 3 estrateji nou pral wè ansanm pou n kapab genyen viktwa sou nenpòt batay ki prezante anfas nou. Nan mond lan, lè moun yo pral nan batay, gen jan yo konpòte, gen moun ki pote chwal, ki pote zam, ki fè tout bagay pou yo kapab genyen viktwa. Men, Bondye gen yon fason li vle ban nou viktwa. Bondye beni nou. Bondye gen yon fason li vle pou nou goumen antanke sèvitè li e sèvant. Bondye vle nou goumen yon fason. Ki premye estrateji m te wè sè Willy? Nou pa bezwen pè. Mè byeneme, nou dwe rekonèt Bondye nou an, li gran. N ap sèvi yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki gran. Sa vle di ke nou pa bezwen pè. Si w wè nan difikilte ke w ladan, nan pwoblèm ke w ladan, ou kòmanse ap bougonnen, ou kòmanse ap joure, ou kòmanse ap plenyen, se paske ou pè. E depi w pè, lafwa w ap bese. Egzanp, m sonje n te pran, kote ke disip la sou lamè a, pandan ke l ap avanse vin jwenn Jezi, l ap mache sou dlo a, ebyen, misye vin pè, kisa yo di li fè? Li plonje. Ebyen, depi w pè, frè m ak sè m yo, wè, lafwa w ap bese. E pou w genyen nenpòt batay, pou w kapab gen viktwa sou nenpòt batay, ou pa gen pou pè. Rekonèt ke Bondye la fidèl. Ebyen, David rive anfas Golyat. Malgre jan Golyat te ye, malgre wotè Golyat, malgre fòs Golyat te gen, ebyen, se paske David rekonèt pwisans Bondye la, ebyen, li avanse sou Golyat, li frape Golyat atè. M vle nou rekonèt sa maten. Premye estrateji a, pou n kapab genyen nenpòt batay ke n ladan, nou pa gen pou nou pè. Gade, yo moute konplo sou Danyèl, pou yo kapab pran Danyèl pou yo lage nan fòs lyon an. parapò avèk Bondye la ke n ap sèvi a. Men, gon bagay la pou nou kapab remake tou, malgre moun yo ap plenyen nan pye Moyiz, di Moyiz, men sa w vin fè nou. Malgre moun yo ap joure, men Moyiz sonje ke Bondye te pale ansanm avèk li. Moyiz rekonèt kapasite Bondye la, menm si pèp la pa wè, men Moyiz konnen kiyès Bondye ye. Se konsa tou Danyèl, Danyèl rekonèt kiyès Bondye ye. Kisa yo di nou Danyèl fè? Malgre yo fè konplo a, enben Danyèl toujou ap lapriyè Bondye la. Twa fwa pa jou, Danyèl ap priye. Ebyen, nenpòt sa ke n ap travèse, frè m ak sè m yo, pou nou kapab genyen viktwa sou li, premye sa pou nou fè, se pou nou pa pè. Se pa pwoblèm nan pou n ap gade. Wè, nèg la kòmanse ap mache sou dlo a, men nèg la, li rekonèt li se moun, li antre nan moun li, li plonje. Se pa pwoblèm nan pou w ap gade, se fikse zye w sou Bondye dabò. E dezyèm estrateji ke n te wè, raple nou? Rete nan plas ou. Rete nan plas ou. Malgre jan sa ka mare, frè m ak sè m yo, malgre pwoblèm nan, malgre ou pa wè sa pou w fè ladan, ou wè pa gen moun ki pou ede w, pa gen moun ki ka sipòte w, pa gen moun ki ka eksplike sa, bagay yo amè, bagay yo di. Rete nan plas ou, rete nan pozisyon w. Malgre moun yo ap joure nan tèt Moyiz, Moyiz pa fè anyen, li konnen kisa Bondye te di li. Lè w rekonèt ou gen yon gwo Bondye, nenpòt bagay pa ka dewoute w. Wè, lè pwoblèm nan vini, ou pa voye pyès moun pou ou, ou pa voye matant, ou pa voye tonton, w ap rete nan pozisyon w, w ap priye Bondye. E nenpòt moun ki rekonèt yo gen yon gwo Bondye, epi yo toujou rete nan pozisyon yo, Bondye toujou ba yo viktwa. Wè, Danyèl rete nan menm pozisyon an. Danyèl konnen kisa ki fòs lyon an, li toujou rete nan menm pozisyon an, l ap priye, l ap sèvi Bondye. Epi se konsa tou pou mwen menm avèk ou frè m ak sè m yo, pou n kapab genyen viktwa sou nenpòt batay la, nou dwe toujou rete nan pozisyon. Pwoblèm pa pwoblèm, se pou n ap priye Bondye, se pou n ap rele Bondye. Se pa tonton an pou n wè avan, se pa matant lan pou n wè, se pa frè a pou n wè avan, men se Bondye dabò. E twazyèm estrateji m te wè, Kiyès ankò? Vizyone viktwa. Nou dwe vizyone viktwa. Pandan nou fin rekonèt ke nou gen yon gwo Bondye, Bondye nou an ka fè tout bagay, e nou toujou rete nan pozisyon nou n ap lapriyè, ebyen nou dwe vizyone viktwa nou. Kisa k pase? Malgre moun yo ap pale nan tèt Moyiz, Moyiz, y ap joure Moyiz, yo di, Poukisa se la w vin mennen nou mouri? Poukisa se la w vin fè nou pran lanmò sa a? Moyiz fè yon deklarasyon li pa t menm rekonèt. Se sa ki bon lè ou rete nan pozisyon, frè m ak sè m yo. Nenpòt deklarasyon ke w fè, Bondye ap pran nòt de sa. Moyiz di pèp la, Nou pa bezwen pè. Pran kouray, louvri je nou pou nou wè jan Senyè a pral delivre nou jodi a. Men sa l di, Nou wè moun peyi Lejip sa yo n ap gade jodi a, nou gen pou n pa janm wè yo ankò. Moyiz pa t konnen ki sa Bondye pral fè. Li di, Gade yo byen, gade advèsè sa yo byen. Nou wè moun sa yo, nou p ap janm wè yo ankò. Ebyen, sa fèt jan Moyiz di l la. Moun yo, otan ke Bondye di Moyiz pou lonje baton ou ak men ou sou lamè a, lamè a pral louvri, pèp Izrayèl la pase, ebyen yo pral rapousuiv Moyiz avèk pèp Izrayèl la, se la lè pèp la fin pase epi Bondye fèmen lamè a sou yo. Ebyen pèp la p ap janm wè ankò. Se sa k fè frè m ak sè m yo, nou dwe vizyone viktwa nou. Nou dwe gade viktwa nou dabò. Nan difikilte ke n ye a, se pou nou vizyone viktwa nou. Se pou nou di, nan jou aksyon de gras la, men ki rad m pral mete. Nan jou temwanyaj la, men ki soulye m pral mete. Se pou nou, e pa pwoblèm nan pou nou okipe nou de li. Se pa pwoblèm nan pou nou vizyone. Se gade viktwa nou dabò. Rekonèt Bondye nou an li pwisan. Rekonèt Bondye nou an li kapab. Ki difikilte w ladan? Kisa w ap travèse? Kisa ki parèt kòm yon kritik pou ou? Rekonèt li. Fikse zye w sou Bondye. Wè, pèp la pa t konnen. Lamè wouj devan yo. E fè nan lamè a, yo pa konnen. Lamè a ka al ansanm avèk yo. Retounen, yo pral jwenn pèp ejipsyen an. E pèp ejipsyen an, sa li vin fè, se vini pou devore yo. Se vin pran yo. Yo antoure avèk pwoblèm. M pa konnen ki pwoblèm ki antoure w maten an. M pa konnen nan kisa w ap travèse, m pa konnen kisa, kisa, kisa. Èske se yon moun ki kanpe anfas ou? E Men byeneme, vi kretyèn nan se yon vi de konba. Pa gen moun ki la. Gen moun ki leve dèyè w, ou pa menm konnen. Gen moun ki kont ou, ou pa menm konnen. Se sa k fè Bondye ban nou estrateji sa yo. Nou dwe gen estrateji sa yo. Nou dwe rekonèt Bondye nou an, li pwisan. Nou dwe rekonèt grandè Bondye nou an. Nou dwe rete nan pozisyon nou. Se pa rekonèt Bondye nou an pwisan, epi lè nou di pwoblèm, pastè pa la, epi nou ka voye yon tonton pou nou, nou gon boutèy pou n ap rale, nou gon moun nou ka voye tèl kote pou nou. Lè pwoblèm yo mare, se pa Bondye nou wè. Se sa k fè pastè te di, lè w nan pwoblèm, premye moun ou wè anvan, se li ki Bondye w. Si lè w nan pwoblèm nan, se yon boutèy ou wè, se yon wòch ou wè li leve. Ou pa rekonèt Bondye la non. Ebyen frè m ak sè m yo, nenpòt batay ke n ladan, pèp la te antoure, li pa t wè sa pou li te fè, men Bondye pral pase ansanm avèk li. Ki pwoblèm ou ladan? Ki pwoblèm ki antoure w? Kisa w ap travèse? Ebyen maten an Bondye voye di w sa. Ou dwe rekonèt li gran. E dezyèmman, nou dwe rete nan pozisyon nou. Malgre jan sa ka ye, piga nou fè, nou al rakonte moun deyò afè nou. Piga nou al rakonte moun ki pa konn Bondye afè nou, difikilte n ap travèse. Piga nou fè sa. Rete nan pye Bondye. E twazyèmman, nou dwe vizyone viktwa nou. Gade, gade, mwen menm, mwen konnen m ap gen viktwa. Se wè, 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 wè nan fiti. Men kisa m pral posede. Men kisa m pral genyen. Depi nou respekte estrateji sa yo, frè m ak sè m yo, se gade n ap gade nenpòt batay ki ladan, n ap pote viktwa sou li. Te kontan pou m te ansanm avèk nou maten an. M swete ke Bondye fè nou konprann estrateji sa yo e pou nou aplike yo nan lavi nou pou nenpòt batay ki anfas nou, pou nou kapab genyen. Se pou Bondye beni nou. Lapè Bondye avè nou. Frape men nou pou bay Bondye glwa. Frape men, frape men, frape men.